Laprèz, jodi a t ap fè w 54 an, e semèn k ap vini an ap fè 1 an ke w ale. 1 an, e anyen pa chanje. Okontrè, bagay yo vin pi mal. Chak jou n soti, nou pa konn si n ap antre. Jodi a, ankenn Ayisyen pa ka planifye sou demen l. Yo te mande w fè silans e yo rive kenbe w nan yon silans etènèl. 1 an apre, sa sa bay? Sa ki renmen w yo, fanmi w yo, zanmi w yo, pèp ou a, tout moun ap soufri an silans. Malgre nou wè, nou tande, nou konprann, nou konstate ke tankou yon silans lanmò, lajistis la rete bra kwaze. N ap viv yon silans ki vle di tout bagay. Yon silans ki kite plas pou tout kalte bagay. Toupatou gen yon silans k ap oprime, k ap kondane, k ap detwi. Men san fè bwi, n ap kontinye travay paske fòk Ayiti chanje. Silans ka revele fòs e li ka mennen refleksyon. Menm jan a nenpòt lòt zam, silans ka sèvi pou pwoteje. Li ka bay kouraj. E m ap redi l ankò, silans fè plis bwi pase bal. Gen yon gwo powèt ki te di, sa ki pi sakre pase silans, se laverite. E lè silans sa a pran plas laverite, yo ka fè l tounen manti. Ou pèdi lavi w paske w pa t dakò fè silans. Men nou, nou p ap kite w pèdi diyite w. N ap kontinye fè silans. Twou manti pa fon. Men yon jou, yon jou, laverite gen pou ba ou jistis. Repose en paix, mon frère.